gen bay poze kandida pou m, bay poze kandida pou m. Manman, kote w t ay fè, ou t ay, m tande se chèf, eleve pòtoriken, m pa konnen kote w t ay aprann chèf sa papa. Jessica! Antouka m grangou m pa ka pale maten, tande papa. Wa repete. Ou pot ay sot nan lari a, m pa konn sa w sot vle la. M ale. M pa ka pale maten. Oh Bondye, alon lavi. Vye sèvitè. Papa m ap ban m pwoblèm Senyè. Gade m ap mache preche, papa m ay pran m nan kòlèt Jezi. Kisa m ap fè Bondye? Lè w pa viv ak manman w vre mesye, kounye a si manman m te la tout bagay sa yo pa t ap pase. Tout bagay sa yo pa t ap pase. Ye mwen de vin ak yon bèl ti fanm andan kay la. Gade majistra ye bon jan jan majistra ye. Ay. La tou fò mwen wè jaden yo wi. M gen kèk bèt m bezwen chanje, m gen kèk bèt m bezwen. Nan moman la, mwen fò m bat mwen si m pa fon ti kòb nan pèp la, m achte de twa kòchon. Si manman m te la. Ah, mwen pral enstale moun la, li menm may touye mwen. Sèvitè fini menm la. Ay, kite m rele frè. Alo. Bondye beni w sè. Bondye beni w sè. Kòman w ye, anfòm? M pa pi mal, gras Bondye, nou la. Paske jaden m manke bèl. Se pèp la ki pou fleri jaden. Wi, se konsa sa ye. Ah, enben la, fò m wè si ma. Sa tou. Bay sa menm. Pou rete menm, pou rete. Pou rete menm majistra. Wi, m nan ti bay kè pi ba la, vin jwenn mwen la, m ap tann ou. M gon bagay pou m di w. Pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm non. M ap rive kote w. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Ale Kanaran nan bèl fi selès la, fò aksepte soufri avèk lafwa. Dezè a fon, pa gen dlo, danje, fò lite pou kapab jwenn Sovè a. Bon, jodi a la, m pral bay levanjil la la. Pi djab, li travay. Pa konn si jan papa m pral viv avè dam nan mezanmi Jezi, ou konnen m lage tout bagay ba ou. Konprann li menm Jezi. Se sèl ou menm ki konnen m pa konn pouki m pa viv ak manman m. Manman m leve li pati kite mi nan papa kounye a mesye an nou di se yon mòn l ap fè m moute pa do. Chache, m konn li. Bon, malgre Bondye di depi ou sòti ou sipoze bay levanjil la tout moun, kèlkeswa moun nan, ke l te bezwen l, ke l pa t bezwen l, ou sipoze bay li. Bon, m ap oblije pran lari a la, m wè sa m ka bay, paske fò fè travay Bondye a. Bon, Bondye beni nou, kèlkeswa moun ki andedan kay, moun k ap dòmi, Bondye beni nou. Bondye beni nou avèk lafwa. Paske nan pawòl li, li di, e li prè pou a tou moun, a tout moun ki vle li. Bondye beni sè pa m. Oh, Bondye beni kòman ou ye? Pa gen mal, pa gen mal. Pa gen mal. Kote nou la, nou poze. Ap pran papa plezi. Chita, chita. Sa m te rele m te di w la. Kounya la, ou konnen, ou te di w te nan travay, ou te kanpe. Kounya m te pale ansanm avè w, papa. Paske prèske m pa gen tan lakay la. Kounya la, li aksepte pou l travay lakay la. Men, se vre sa. Men sè m, men granmoun sa, nou di se mòn m ap monte ba li. Granmoun nan tripòt, granmoun nan mèg. Li prè pou l ba ou levanjil la. Kèlkeswa moun ki prè, li prè a ou menm tou. Kèlkeswa ou pa t prè, depi ou met ajenou nan pye l, li prè pou l ede ou. Bon, m swete tout moun aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske nan moman sa, se sof ke Jezi de Nazarèt ki kapab ede ou. Dan, paske se pa fanm li ye, m kenbe, m reziye m. Paske m pa viv avè manman m, manman m pa isi. M reziye m, men granmoun nan se yon granmoun lapès li ye sè m. Si w wè w travay lakay la, an nou di, fò w pridan ansanm avè granmoun. Paske granmoun nan se yon granmoun lapès li ye, li tèlman anmèdan, menm mwen ki pitit li, m pa ka di w ankò, se paske m reziye m. Sa fè mwen m rete nan kay la. Men ou konnen sè m, depi granmoun yo kòmanse rantre nan laj, ou konnen yo p ap ka tripòt non. Ou konprann? Men ou pa konn konbyen l ap peye m nan mwa travay la. Li t ap di 10 000. M pa konnen sa non. Men ki jan de travay konsa? Sa vle di, e pa anpil travay, jan w konprann nan. Se ke mwen sa fè m pa fè l, se ke m ay lekòl. Konprann? Lè m vini, lè m sot lekòl. Paske mond lan fini pa gen anyen ladann nan moman ankò. Tout moun, m swete ou asepte Jezi kòm sovè pèsonaj ou paske nan moman pa gen oken moun ankò ki kapab sove ou se Jezi de Nazarèt. Amèn alelouya kèlkeswa moun nan ki ta renmen pran Jezi tounen vin jwenn Jezi nan moman sa pa gen pèsòn moun ki ka sove ou sof ke Jezi de Nazarèt. Bonswa mesye. Koko, kisa wap di la menm? M kapab salye w. E pa. Lekòl, pou m ay evanjelize, pou m ay legliz, m vin pran lekòl. Se yon tankou yon lave, paske lè m pa la li soufri anpil. Se yon granmoun ki bon nan kafe, li bay sa yo. Se tankou fè lave, pa anpil, se nou de ak nan kay la. Ou konprann? Apre sa, lave veso, bay sa yo pase, apre sa se sèl sa. Apre sa, w ap rantre a 7 è. A 3 zè wap al lakay ou. Ebyen ma pral wè kanmenm. Men granmoun fèm deja pale w sèm tanpri paske granmoun nan fè pri ansanm avè anpil. Lè w wè lap pale fò w kite w konprann. Bonswa. E pa sèvitè de Dye menm jan avèm? O non dyab la. Oh. Ah bon? Pa gen anyen ki ka sove w se sof ke Jezi de Nazarèt. Pa gen anyen ankò. Jounen jodi a m rankontre w, m ta renmen ba ou levanjil la. Baz, m pa konn sa w ap di nan la non. Mwen m konnen yon sèl Bondye gen se dyab la. Non monchè. Pa gen anyen w ap di m la. Pa gen dyab. Ki Bondye gen? Non, e pa dyab la sèlman. Jounen jodi a, si tout fwa ou ta nan mond lan, mwen m ta swete w al jwenn Jezi. Pa gen, pase, pa gen yon lòt moun ankò ki ka sove nanm ou se Jezi de Nazarèt. Oh! Sa sanble se madanm nan k t ap travay kote lakay la. Mwen menm? Wi, se mwen menm. Ou menm? La, oubyen vòlò sa w ap pale? 50 dola m nan, li te vòlò 50 dola m andedan lè l ap travay wi. Madanm, ale vòlò sa w ap pale? Kiyès moun? Èske se. 50 dola li t ap travay andedan kay la, li pa te fè 50 dola pou mari l. Se pa ou menm sa madanm ki t ap travay lakay mwen an? Wi, se mwen menm. Epi avèk madanm, avèk dam sa w ap pale, dam sa t ap travay lakay mwen, li vòlò 50 dola mwen. M te kite li pou m fè manje, mari m kite pou m fè manje. Epi lè m vini, m ap chache 50 dola, m pa wè 50 dola. Gason, gason, m byen di w, wè 23 bout kabrit lakay la, w ap fè katriyèm nan. Non monchè, si w ka fè Jezi ki anwo nan syèl la tounen yon bouk kabrit mwen menm m ap yonn nan yo, men depi w pa ka fè l tounen yon bouk kabrit mwen menm m p ap ka yonn nan yo. Ou menm jounen jodi a m ta swete w soti nan sa w ye a pou w kapab monte al jwenn Jezi. A non, jan w fè wè se li menm ki te pran. E pa ou menm ki te pran? Bon, pale, wè Bondye di w nan Matye, Matye 7, Bondye di w konsa, pa jije, pou sa li p ap jije w. Tande? Ou pa sipoze jije yon moun ou pa t wè kilè li t ap pran 50 dola. Ebyen madanm, tande sa m vle di w. Gason, èske ou kwè nan sa w ap fè a gason? O! Se Bondye menm ki voye m vin fè sa m ap fè a la. Alò ou menm, m ta swete w soti nan sa w ye a pou w vin nan plas mwen an. Paske pa gen anyen anwo nan syèl la, sof ke Jezi de Nazarèt. Si gen de Bondye, e pa gen twa, sof ke Jezi anlè a. Se li k premye. Se ke e pa jije non. Se ke si yon moun ap travay andedan kay ansanm avè w, se ke se li menm ki konn tout bagay la anndan. Se li menm k ap netwayaj. Kounye a si w te met yon kòb yon kote ou pa wè. E m pa konn pèdi la. M pa konn pèdi la deja. Kòman kiyèl ou konnen fò m mande. Lè m mande ti gason m nan k andedan kay la, podyab pou malere li pa manyen. Ou konprann? Kounye a la, 50 dola pèdi, m mande dam nan, li di m non se pa li menm ki pran. Men a kiyès li sanble, se li menm ki pran. A li menm li sanble. Kounye a la ou pa menm wont ou kanpe w ap pale ak dam sa? Sa l genyen? 50 dola andedan l pran 50 dola. Madam pa jije pou Bondye pa jije w. Pa jije pou Bondye pa jije w. Paske w pa t wè. Pou l fè manje. Lè m vini m ap chache 50 dola, m pa wè 50 dola. Lè l vin parèt, m mande, li di m non se pa li menm ki fè l. Se pou sa tou m te mete l deyò nan kay la. Si l frape pye l la, latè tranble. Men si Satan frape pye l, menm fèy nan bwa p ap ka souke. Gason, m pa gen tan di w atann gason. Ou ap di sa gason, mwen se dyab mwen w ap sèvi. Si w kwè nan Bondye gason, mwen m pral wè, m pral wè di w m gen dyab an Bondye. M pral wè di w. M pa menm wont menm ou chita w ap pale avè vye vòlè sa. Madanm. Madanm pa jije pou Bondye pa jije w. Bon si m pa manti w ap pran pou li ou sanble ak vòlè a. Li bonjou w ap vin mande m padon. Li bonjou. M p ap janm mande w padon, m p ap janm mande w padon. M p ap janm mande w padon paske nou de a k ap pale a se nou de vòlè k ap pale la. Mwen menm m p ap janm mande w padon. Tande, gon jou w ap vin mande m padon, tande sè m. Si w ka kraze sa, m ap kwè nan Satan, men si w pa ka kraze l, m ap toujou kwè nan Bondye. O non de Jezi de Nazarèt! O non de Jezi de Nazarèt, ki anwo nan syèl la, m swete w desann pouvwa sou mesye sa kounye a la! O non de Jezi de Nazarèt! M swete w desann kounye a la! O non de Jezi! O non de Jezi de Nazarèt! Alelouya! Amèn, alelouya! M swete w desann kounye a la! Amèn, alelouya! Amèn, alelouya! Glwa pou Bondye! Glwa pou Bondye! Amèn, alelouya! Wè jodi a, m swete w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Aprè sa, sa, ou p ap janm jwenn yon moun ki pou ede w ankò, sof ke Jezi de Nazarèt. M swete w retounen vin pran, vin pran, vin pran levanjil la, pou w kapab sove nanm ou. M swete m rankontre w yon dezyèm fwa ankò pou w kapab pran Jezi. E m swete w vin jwenn menm jan avè m. M swete w vin jwenn Bondye menm jan avè m. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap toujou jwenn ou. M ap toujou jwenn ou m ba w levanjil la. E m swete w soti nan sa w ye a tande. M swete w soti nan sa w ye a. Se pou Bondye chanje lavi yo. Oh mezanmi Kote w konn la sèm gen nan konnen moun. Adje map travay lakay li di m voye m fi a pèdi 50 dola li di se mwen li gon ti gason se sèl kouche dòmi li ka se li menm ki pran lajan kounya li menm li se mwen. Mesye! Gade yon ti nonm mesye. E Bondye beni w tande. Bondye beni w. Wè nan moman la, nan moman sa sof ke Jezi de Nazarèt ki kapab sove yon moun. Men m rankontre mesye a la, m ap ba l levanjil la men l rale mouchwa sou mwen. Men m konnen o non de Jezi de Nazarèt, anyen p ap ka rive m. Anyen p ap ka rive m. M swete m jwenn misye yon dezyèm fwa pou m retounen ba l levanjil la ankò. Fò m jwenn misye kanmenm. Pase fòk nèg sa, fòk nèg sa aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Demen si Dye vle pou l kapab al preche levanjil la menm jan avè m. Pou malere. Kèk satan ki rantre nan tèt a dam nan la mwen fi pi de krizo la. Li gon jou mwen lap vin mandem padon. Bondye konn tout bagay. Antouka ann ale. Pa dekouraje. Ann ale sèm. Ann ale legliz la paske lap fin ta. Gad yon pwoblèm. Gad yon pwoblèm. Ann ale. Mezanmi Bondye ap padone dam nan. Mesye, gade kote m manke mouri jodi a la. Oh! Men m rete m santi m cho san m pa gen dife anwen mwen. Non. Jodi a la, m pral chache konpè majistra. Fò m konnen ki nèg misye ye nan zòn nan wi. Men m konnen m pa nan rans. Oh oh! Bon, konpè a gen anpil zonbi. Si m pase jwenn li, m byen kwè si m gen dyab, konpè a gen zonbi. Fò nou travay avè moun sa yo nan bouk la wi. Jan m konnen m pa nan rans mwen menm bòkò m konnen m pa nan rans mwen menm sa wi. Se mwen oh jan m konnen m pa nan rans. Fò m mache jwenn misye. Mwen menm k ap rale moun nan miwa m pike l m ap bwè san. Oh oh! Bon, m pral chache jwenn konpè a. Si grimas la fè frekan la, fò m pran misye. Yo ka akize m nan lakay la wi. Ah, mwen menm m pa konnen frè. Depi lè yo, depi lè m pran kòb la lakay la, m pa mete pye m lakay la, m pa janm al lakay la, m pa konn sa ki pase, sa ki ka pase, paske mwen menm, m pran kòb m pa janm peye lakay la, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Depi m pran, m pa tounen lakay la ankò papa, m pa tounen, m pa tounen. Ou konprann? M pa tounen. M pa konn sa k pase, m pa janm tounen lakay la. Ou wè gat, ou wè gat ki se wè ta zanmi m ap mete. Men yo fè konnen si manman w pa mande pou nèg. Hein? Manman w ap mande pou ou la wi nèg. M pa konn, ou konprann? Men i gon bòpè lakay la, m pa vle met pye m lakay la, men gon bòpè k ap ban m pwoblèm. Kòm m pa ka pa pran misye menm. Lè m konnen konpè a gen zonbi nan men l, se mwen k ba konpè a zonbi. E konpè a deja malfektè. Kòman fè misye vin fè ti grimas la menm, hein? Poukò epi dyab yo pa t la? Non, jodi a pa t bon m te soti non. Fò m kwaze avè misye. Ki ap bay yon pwoblèm, k ap ban m pwoblèm, sa vle di, li pa vle m, li pa vle, sa vle di, li ta vle m sot lakay la. Ou konn sa m di w la? Ou konn sa m di w la? Bon, ankò nou pale. A mwen menm. M fòse al wi nèg. M ap kouri pou yon chalè. Nèg, lè m kouri m ap kouri pou yon chalè. Bon chalè ki bare m menm kote a. Chalè a bare m nèg, m pa wè sa pou m fè. M di te m leve kouri prèt m pa gon ti frechè. Pase pa gen menm yon ti van menm. Yon bon raje nèg an. Ou konprann? On bon kaka, on nèg gade, lè m ap konnen m rete granmoun nèg ap pale nèg an. Men konnen m rete granmoun ap pale nèg an, m ap pran anmwe, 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 men m rete granmoun chita nèg an. M fout yon atè, m gade m pous, m fout yon atè, m fout, m ale nèg an, m ale nèg. Misye gon frekan la, li manke vye, se alò kounye a m santi m cho wi. Mwen menm bòkò mesye, gade sa k rive m. Non m pa aksepte Jezi, pa gen Bondye. Se dyab la m ap sèvi a, dyab la m ap sèvi a. Fò m kwaze avè misye k fè frekan sa. Kiyès ou fout atè a? Kiyès ou fout atè a? Ban mwen. M sonje gran mwen. I gen youn ki rele, i gen youn ki rele majistra. Majistra ki t ap ban pwoblèm, t ap pale avè yon tifi te gen. Ki rele majistra. I gen yon lòt granmoun ankò ki rele Pè Lonbray. Ou tande? Papa mwen nèg. Papa w! Mesi! Papa w wi. Oh wi. Ah, frè. Mwen se papa m monchè. Mwen m pa konn se papa w, m pa konn se papa w monchè. M pa konn se papa w. Hein? Ou E pa konn bay m biskile, m pase nèg m fouti atè m ale. M konn sa m ap di w la. Papa m monchè. Oh, an menm eskize, bon, ou moun zanman m men, eskize, ou moun paske m pa, ou konprann, eskize m, paske m pa fè pou sa rive m ankò, konprann, m se pa yon zanmi, konprann, sa pa ka gate zanmi, konprann sa m di w la? Ou konprann? Paske gen zanmi pa ka, ou konprann, sa vle di, ou mwen deja konn depi lontan, zanmi nou, konprann sa m di w la? Pa kounye a w a eskize m, konprann sa m di w la? E apre sa menm, pale m, pale m menm, pale m menm, kisa w fè menm? Konprann, sa w fè menm? Nèg pa fè anyen. E ou konn, e lòt zanmi w lan, ou pa janm pran nouvèl a li? Misye, m pran nouvèl misye, li te di m li t ap monte, bon, m pa konn si li gentan monte, bon, paske m pa wè l. Li te di m li t ap monte, m pa konn si li gentan monte paske m pa wè l. Ah, e konnen poko ap rete non? Ya, m poko sou sa, m poko sou sa. M pa konn. Gade nèg sa mwen papa, misye. Wè. Se la m gen pou m kwaze ak Pè Lonbray. La m gen pou m tann yon pati. Pa bliye di se zanmi m ye. Se, anben frè, e konn kote w ap fè la kounya? Anben nèg mwen, anben mwen, n a ankò menn, n a ankò. Sa m di w la, n a ankò, w ap salye moun yo mwen, tande. Anben, ok, ok, ok. Li vini, m mete l deyò depi lò di l pati ak zanmi li pa janm vini. Jodi a kon l vini m ap mete l deyò. Jodi a depi l vini m ap voye l deyò. Ap kata kole nou. M ap konnen. Jounen sa kote w te ye kounye a w ap vini w ap vini ouvè pòtal la kòkè. Kote w te ye kounye a w ap vini ouvè pòtal la. Konsa konsa kòman ye? Non men m pa fin mal non. Monchè jodi a m ap mete w deyò. Ok. Jan bèl la wi, sa jan bèl. Jan anfòm la wi. Paske yo di se bòn nan ki te pran lajan, se pa bòn nan ki pran lajan, se ou ki pran lajan wal kraze ak zanmi. Mwen m te pran kòb la wi. Mwen m te pran kòb. Ou pran kòb la wal kraze ak zanmi. Manman w te pran tout bagay la ale. Ou vini la ou pa tounen mwen m ap mete w deyò. E vre. Tann mwen m ap vini. Tann mwen m ap vini. Ah, tann ou m ap vini? Anben m ap tann ou. Yo se la ou fè wout la. La ou fè wout la, jaden an. La ou fè wout la. Bon, m pa konn kisa w ap fè. M pa konn kisa w ap fè, ou di m tann ou. Bon, ki jan fè manman m pran tout bagay mete deyò? L ale. E sa. Monchè! Monchè, w ap prale, monchè. W ap prale. W ap prale jodi a. Mwen monte pran tout bagay yo la, ale, pran nan ale. Ay jwenn manman w. Ay jwenn manman w. Pa vle, may pran kout nan kou. Pou ale. Soti ale, soti ale, ale. Soti ale, ale, ale. Ale, m pa pran la. Ale. M pa pran la. Sa kanmenm. Li gen pou peye sa kanmenm. Mouche li m ap mete deyò menm, mouche pa gen dwa vin antre lakay la. Olye ke mouche vin antre lakay la, m pa ta manman li, si manman li bouji m ap met manman li deyò lakay la. Mouche pa gen dwa vin antre lakay la menm. Pou kòb la pèdi andedan li se bòn nan kwen lan, m ap manje mouche pou kòb la. M prale nan sakrifis pou manje mouche pou kòb la. Mouche li m ap pase. Pase li kite zanmi mete li devan. Se pa t zanmi li pa t ap fè bagay sa yo, li pa konn fè bagay sa yo depi tan e zanmi ki fè li fè yo. Depi maten jennonm sa a se la Bondye Letènèl men m wè l pa janm fini. M grangou la wi. M pa konn kote li pran m wè l pa janm fini la. M pa konnen sa m ap fè la. M ap siviv mwen depi maten m pa janm manje. Letènèl o. Pitit Bondye. Menm si nèg anm nan mezanmi, m pa janm wè ak je, l ap mache avè zanmi, li pa janm vini, mache fè vakabon. M ap tann li vini, m ap machounen anba chaplè. Pase ou pa ka gwo gason konsa pou w ap mache pou w pa vle travay, se ak zanmi w ap mache fè vakabon. M ap machinen anba baton. E pa m di yon mizik la vre a. Kote jwa ye la? Ay, la gen yon septan. Oh, konpè. Ah, non, konpè. Ronel. Bonswa, madanm mwen. Bonswa, cheri. Kouman ye la? Anfòm. E kote w te ye? Depi maten m wè w pa soti, m wè w pa janm vini. M gon grangou k ap prèske tiye m la. Kote w te ye? M t al kote yon moun anba a, nan plenn nan. M t al kote yon moun nan plenn nan. M pa jwenn moun nan, m fè yon ti chita. M gon grangou l ap prèske boute kòk mwen la depi maten. M pa janm wè w a je menm. An bon, ou konnen m al kote yon moun nan plenn nan, e lwen apye m ap vini. Ou konnen m pa ka prese, ou konnen m pa genyen veyikil apye m ap kanminen. E kounye a Bondye fè m vini, m parèt la. Sa k gen la? Ayayayay! Ou te pran mizik la? Oh wi, kouwè. Wi. Se kiyès sa, yon septan? Oh, yon septan, yon septan. Ay. Ay, ay, ay. Apa de sa, mon frè. Apa de sa. Kòman sa di ye menm? Ay, ay, ay. Men ou ap mwen nan sa di konpè nou pa wè non. Oh. Bon, depi jou m pa wè. Kouman ye la menm? Ebyen, bon, tout rete m rete dèyè a la, m t al fè, ou konnen nou te gon kòb ki pèdi, m t al fè yon limyè pou m wè kouman kòb la pèdi. Non, pou 50 dola? Wi. Ou soti? Wi, m t al fè yon limyè pou m wè kouman kòb la pèdi, epi lè m rive, bòkò a di chay soti nan tèt, tonbe nan epòl. M di dja, m di m pa t ba moun nan, jan li soti, li soti. Dja, m di degaje. Hein? M di degaje. Epi kounye a, li ban m yon pwanya, li di pike. Pandan li di pike, lè m gade m wè se ti nèg la ki vini m pike. Dja, m kouri, m pete kouri, m kite. Ti nèg mwen an? Wi, m pete kouri, m kite. Oh Bondye Letènèl. Jan m frape pye sou bòn nan. M pete kouri. Jan m frape pye sou bòn nan, m di se bòn nan k pran 50 dola. M pete kouri. Pou kounye a la pou di m konsa se ti nèg mwen an. Ti nèg w la, se pa bòn nan. Bòn nan li bòn nan pa vòlè paske lè m fè sa m pike kounye a m fè a m kouri. M leve kouri. Hein? Kounye a la sa ti nèg la rantre nan fè la pitanm nan rantre fè la pitit gason m nan wi. Anben. Jaden an mon konpè, kounye a la m te vin fè yon vizit jaden an la. Konnen mon konpè. Te vin fè yon vizit la lòt semèn nan la, ak ti bagay sa yo la. Yon ti kòb la mon konpè. Bon, mon konpè, kote w jwenn jaden sa mon konpè? Ou frekan wi. Bon, ou konnen se pa jaden, ou pa konn tout jaden nan peyi a. Bon, ou pa konn peyi a se jaden. Bon, se sa ou majistra, vòlè, vòlè, se sa ou fè. Ou konprann? Kisa? Bon, chak ou wè m se dega w ap mande m. Bon, ou konn kòman ou pa la menm. Mete w wè kote ye, wè. M te di m t al Dubaï, m achte yon zam. Li menm ki pran 50 dola epi mwen menm m pran bòn nan, m pouse bòn nan, m di bòn nan m mete l deyò, m p ap travay avè l ankò mezanmi. Lòt jou la, lòt jou la m byen si la e mwen bòn nan e pa de joure m pa joure bòn nan ansanm avèk yon lòt dam wi. Bon se pa bòn nan, e pa bòn nan, bòn nan pa pran lajan vre non, bòn nan pa pran, e pito w ki pran lajan. Kounya m di w Mezanmi cheri m sezi. M leve m pete kouri, m pete kouri. M pete kouri m ale. Mezanmi! M te di sa, m te di depi ti gason an pran bann, ti gason an t ap rantre nan visye, m te koze a. Epi pou jan m t ap Bondye Letènèl, kòman w pral fè pou padone m pou peche sa m fè a Letènèl? M mete bòn nan deyò, m frape bòn nan, m di, m frape pye sou li, m di mete deyò, se li menm ki pran 50 dola, epi men kounye a, se pa li menm ki pran l vre, m pa konn kòman m pral fè mande bòn sa padon Jezi. Non, men fò mande bòn nan padon, paske bòn nan pa pran l. M pa si l ap padone m. Non. M pa si l ap padone m paske m deja mete bòn nan deyò, m pouse l, m di mete l deyò, se li k pran 50 dola, madanm m kite 50 dola pou m fè manje, m di men m pa wè 50 dola, se li k pran 50 dola, m di Letènèl. Woyy. Jezi m pa konn kòman m pral fè pou m mande padon. Ah men kounye a kisa nap fè la kòm ou di konsa ou tap tann mwen ap vini la mwen vini kisa nap fè la. Ebyen cheri m sezi la wi, m sezi. Paske sak fè m di w m sezi, paske nan moman sa la mwen m pat konnen di se ti gason m nan te ka fè koulè bagay sa la non. Non men depi lap mache li jwenn konpanyen, depi li jwenn konpanyen ou konnen sa pi pat fè lap blije fè l wap reziye w. Chak fwa m se dega wap mande m. Ou vin nan jaden m di vòlò m vòlò jaden. Malere wa konn tèlman malere sa fè po. Paske ou konnen son malere. Imajine ou k malere m tande majistra. Mwen gade, gade m gen radyo, m gen telefòn, m fre, gade gwo iPhone nan pye m. E mwen pa wè. Gade sa, gade sa. Wè, wè, wè majistra. Wi, majistra, mwen konn bon ou pa janm chanje menm. Ou pa wè? Majistra, gade, gade. M pi fre pase w, m pi fre pase w, majistra, m pi fre pase w. Kisa sa ye? Ou pa, ou pa, yon iPhone. Dènye nimewo iPhone nan, mwen konpè. Eh, mwen konpè, non, mwen konpè, pou dat pa vre, ou pa wè. Eh, kòman madanm pitit ye menm? Nou konnen nou pa ka nan kòt sa. Monchè, vrèman vre, an nou fè ti chita la, nou fè ti bal. Eh, nou pa wè, mon konpè. Vrèman, mon konpè. Anben cheri, lòt jou pandan m sot lakay bòkò a, tout wè ou pa wè l la, mwen m mete l deyò. Oh! Ou mete l deyò? Wi, m mete l deyò. Men se sa fè m pa janm wè l la? Plen nan nwit m mete l deyò. Wi. Bondye Letènèl, m pèdi pitit gason m nan. Vòlè ap tiye l nan wout la, nan lari a wi. M mete l deyò plen nwit. Kote l ye kounye a la, ou mete l deyò? An men li nan savann nan, li nan lari a. Nan savann nan? Wi, nan lari. Ki savann? Li nan lari. O Bondye, pitit gason m nan Bondye Letènèl, ki kote l dòmi Bondye Letènèl, ki kote l dòmi ou mete l deyò? Non, ou pa t pou te fè sa, ou pa t pou te fè sa, mezanmi, ou mete l deyò, ki kote m konnen m pral jwenn li Bondye? M mete l deyò pou li pa pran mò, pou li pa met men nan lajan moun non. Ou pa t pou te fè sa, ou pa t pou te fè sa, ou pa t pou te fè sa, se pou te kite m tann mwen vini anvan pou m te pale ansanm avè l. Madanm ak pitit anfòm mon konpè. Pa de sa, m pa gen anyen nan ba w non, paske marye m ankò mi. Jaden an pa gen anyen non mon konpè, jaden an pa gen anyen. Jaden an pòv mon konpè, jaden an pòv. Konnen lòt semèn nan la m pral panse kijan m ka plante yon de twa mamit pra anba kakawo a la. Ah ok, ok. Non de ou lòt fwa mon konpè, se mwen ou ta bay fè kou. Men, pa gen pwoblèm mon konpè, m ka ba w travay ak menm mon konpè. Non mon konpè, ou mi apre la travay avè la mon konpè, sa e lò pa la mon konpè, se ki sa di nan mon konpè. Ah men l ap vini, men mete deyò wi, lè yon lè li pa menm konnen kot papa l rete menm, li pa menm konn kot papa l rete, e kounye a ki kote l ye? Ah men sa fè, l ap fè sa, l ap fè, li konn kot papa l ye. Oh Bondye. Li ka jwenn papa l. M kote fè sa, m kote mete l deyò. Li ka jwenn papa l. M kote mete l deyò. Oubyen l al jwenn grann l. M kote mete l deyò cheri. Grann l la, li ka jwenn grann l oubyen gran papa l. Jan ya m met ti nèg la deyò. Papa l nan lavi kounye a ou pral chache pou mennen l ba papa l. tande. Ebyen sa m pral fè la, m pa menm konn kot papa l rete non. M pa. Non, w ap pral chache pou mennen ba papa l, ma mennen w pou mennen ba papa l. Ou wè pou te voye l deyò. An men m leve, ou pa bezwen konsole, konsole. Men ok, dakò. M leve. Dakò, cheri. A wi, dakò, pa gen pwoblèm. M ap kite nan. Men, a kondisyon, ap gen zonbi. Oh, poukisa ou pa fè konpè w konfyans? Ou pa fè m konfyans non konpè. M ka vòlò, m pa gwo vòlò non konpè. Oh. Oh Bondye, kot pitit gason m nan ye Senyè? M pa konn kote l ye non Jezi. M pa konn kote l ye. Se sèl ou menm ki ka konn kote l ye. Paske m pa t konnen si mesye a te mete l deyò, men li di l mete l deyò. Bondye, li pa menm konn kot papa l rete. E mwen ki kote m konnen l ye la m pral chache l Jezi. Letènèl di yon mo pou mwen. M mete bòn nan deyò pou granmesi ti gason an maledve byen se vre li pran bòn ake zanmi depi ou wè li pran zanmi se ke ti gason an gen yon lè ou pap ka kòmande li la pral rantre nan mayan afè a moun vrèman konsa bagay la ye la lè wè ti kòchon manje tayo ou wè li jwenn yonn ki manje tayo li lage ansanm avè yonn ki manje tayo bon li deja manje tayo a tou e konsa bagay la ye. Sa yo kòman ou ti mizè a kanmenm. M pa di sa non, m pa di sa. A men tout vòlò se vòlò. M pa, oh, oh, Mèt ki jan konpè a mouye. Ou pa bezwen met zonbi, kite bagay la tou. Wi, wi mon konpè. Jan di m pap ka kite nan men w paske se djab ou ye. Djab ou ye, mwen djab la wi. Se pa djab ou ye. Oh, oh. Si frè m yo, kijan nou ye? Nou anfòm? Nou konnen m renmen nou e m konnen nou renmen m tou. Nou ale al abòne ak chanèl la. Nou fè sa kounya, pataje yo. Epi Bondye a beni nou.